Zen entènèt se bagay ki pa janm piti. Nan moman la nou konnen gen gwo gwo dosye k ap fè aktyalite se dosye Blondedy Ferdinand, François Fednaelle e Jenny Queen tou ki yon pakèt moun ta lonje dwèt sou li ta di hey li enplike nan sa k ap pase yo nan moman la. Ebyen aprè pòs ke Blondedy Ferdinand te fin fè sou Facebook yo gen lòt aksyon ki poze ankò. Blondedy Ferdinand jounen jodi a la li monte sou Instagram fwa sa se pa pòs se videyo se live ke l fè li pale on pakèt detay bay sou dosye sa. Li site non Lion ki se ex fiyanse François Fednaelle nou pral gen tout detay kisa l tap di de moun sa yo egzakteman e kijan l reyaji e fas a sitiyasyon sa ki genyen nan moman la ann di aprè paske l te fè on pakèt moun ta entèprete l pou di se avèk François Fednaelle ke lap pale on pakèt moun ta ba l entèpretasyon pou di hey Jenny Queen se li menm ki pouse Blondedy Ferdinand fè tout bagay sa yo, ebyen Blondedy Ferdinand nan live sa jounen jodi a li dedouble e nou pral sezi tande gwo deklarasyon ke l fè apwopo de François Fednaelle paske moun sa yo ann kite sa pou sekrè. Tann videyo a, gade l jiska lafen pou ka konn tout bagay. Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Non pa m se Claudino e pa bliye ou sou chanèl Clau Media. Misyon pa m se motive w, enfòme w e oryante w de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan ki konsène w antanke Ayisyen. Kòm dabitid nou konnen nan chak videyo, avan m kòmanse, avan m rantre nan manman penmba koze yo, m toujou pran yon ti tan pou mwen di mèsi a chak grenn fanatik k ap sipòte chanèl sa, ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou pataje videyo nou yo. Ke se sou WhatsApp, ke se sou Facebook, ke se sou Instagram, sa yo yo menm yo vrèman fè nou plezi paske yo ede nou, yo ankouraje nou e yo ede chanèl la li menm li grandi pi plis. Yon remèsiman trè espesyal pou ou menm ki deja abòne. Mèsi, mèsi, mèsi de tout mon cœur. Ok, m ap mande ou menm ki fenk kwaze nou tou silvouplè abòne ansanm avèk chanèl la kounya la menm. Voye zye w anba adwat videyo sa, w ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, klike sou li. Aprè, w ap wè yon ti klòch ki monte, klike sou li ankò, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Dosye Blondedy Ferdinand, François Fednaelle li pran yon lòt nivo jan ke m te kòmanse di nou nan kòmansman videyo a la. E yè se te pòs ke Blondedy Ferdinand li te fè pou l di hey li pa gen san pou moun ki toujou ap pran pòz viktim yo kòmsi nan yon sitiyasyon kòmsi ke yo ye. Ok li te fè konprann li pa gen san pou sa. Ok pou jan de moun sa yo. Ebyen yon pakèt fanatik ta pral kòmante e François Fednaelle ta pral fè yon pòs e yon pakèt moun ta estime ke se Blondedy Ferdinand ke li te reponn paske gen moun ki ta pral fè kòmantè anba pòs François Fednaelle la pou di hey bebe pa reponn ok kite moun yo di sa yo vle yo ka di sa yo vle lè yo vle paske paj yo se pou yo. Eske tout bon vre se Blondedy Ferdinand François Fednaelle li menm li te reponn? Eske tout bon vre Blondedy Ferdinand se avèk François Fednaelle li tap pale? Ebyen nan live sa ke Blondedy Ferdinand fè jounen jodi a m pral baw gade a ou pral genyen tout repons yo. Fòk mwen di ou nan moman la a fanatik Jenny Queen yo yo boude. Yo estomake paske sa yo te panse a se pa sa. E gen Miss Kreyòl nou konnen ki se yonn nan gwo toreyan, ann di si gon zen antre François Fednaelle oubyen si ta gen yon zen antre François Fednaelle e Blondedy Ferdinand ki ka fouye bouch nan koze a paske li gen men sou tou lè 2 medam sa yo. Ebyen Miss Kreyòl ta pral monte la sou paj li pou l fè yon pòs pou l di hey sa nou panse a se pa sa. Ebyen depi aprè pòs Miss Kreyòl la m pa kache di nou Fanatik Jenny Queen yo, yo antre anba pay paske yo te panse ke Blondedy Ferdinand li pran Jenny Queen a 100 pou 100 pou l fè ekip ansanm avèk li paske yo te vle fè konprann ke François Fednaelle li fè ekip avèk Rutshelle, li fè ekip avèk Florence. Eske nou la? E gen manadjè Jenny Queen nan ki se Kadachikòf a alò m oblije pale de sa byen avan m lèse nou tande tout sa Blondedy t ap di. Manadjè Jenny Queen nan ki se Kadachikòf e semèn ki sot pase a la nan yon live ke Blondedy Ferdinand li menm li t ap fè, misye te monte la anba live la ap ekri yon pakèt vye kòmantè sal pou l di ke François Fednaelle gen pou l bay Blondedy Ferdinand lajan monte paske Fredly Jean Baptiste gen pou l rele e Blondedy Ferdinand kote Miss Kreyòl la, nou konnen Fredly Jean Baptiste li se manadjè François Fednaelle e lè sa Fednaelle ap prepare lame monte pou l ba yo e l te site non Miss Kreyòl paske l konnen ki pouvwa Miss Kreyòl genyen sou Blondedy Ferdinand e tou sou François Fednaelle paske Miss Kreyòl nou konnen. François Fednaelle se youn nan moun ki reprezante l e m kwè tou Blondedy Ferdinand fè ekip avèk Miss Kreyòl. Ebyen aprè pòs Miss Kreyòl la m pa kache di nou bagay la te kòmanse vin genyen yon lòt sans e moun sa yo menm yo te kòmanse ap antre anba pay. Ebyen kout touye koukou a se Blondedy Ferdinand ki pral bay li. Ann tande, gade live la jiska lafen, ou ka kòmanse gade l, ou santi ou pa pran feeling ladann pa rapò a jan lap pale. Men nan fen live la, gen gwo koze ki di. Paske Blondedy Ferdinand avèk Fednaelle, humm, m pa vle fin di rès la non. Ann tande. Bezwen vin met madichon sou moun. E nou k met madichon sou Fedna avèk Lion tou wi k fè yo kite jodi a. Nou tèlman bay moun yo. Scandy my love m bò isit wi m pa gentan wè avèw ankò Scandy. Wi soumoun li soumoun konsa wi. Soumoun yo soumoun konsa. Moun ki gen pwoblèm avèk nenpòt sa m ta di a. Tande. Nenpòt moun ki gen pwoblèm a nenpòt sa w ta wè m di a. Ou panse sa on moun pèsonèlman m ap pale, ou vle ba on moun pote sa m ap di a, m ap fè w konnen ke bouda m disponib nenpòt lè w vle bat li a pou bat li, oke? Pou sa m di a. Si w ta wè m di on bagay, ou menm ou chache w mete l sou non on moun, Ok? Sa sèlman m gen pou di de sa. Nenpòt lè w santi w anvi kale bouda m pou sa m di ke ou menm ou pran l ou mete l sou do on moun, petèt ke ou wè se a moun nan l sanble an, bouda m disponib cheri, mwen prè pou baton an. Men ni. Wè li? Men ni. Men ni, l ap tann ou, men. Wè? Kalte bounda sa pitit w ap vide kout rigwaz sentiwon ladan l, men ni. Bouda m disponib. Nenpòt lè w disponib la, men ni. Men ni. Vin pran mouda m. Fè mouda m peye sa dyòl mwen di an. Oke cheri? Aprè sa, toutotan w pa ka bay mounda m baton, Kaka w ap fè. Djòl ou ap bay van. Paske mounda m la a pou ou, pou bay baton. Wadèvè sa m di a, ou santi sa kon moun m ap pale? Ou santi se yon moun m ap tire pwen sou li paske mwen m pa gen pwoblèm a moun, m pa gen anyen a moun. M fè post mwen, m ap jere biznis mwen. Bagay a pa m m ap jere. Menm ou fache gade pou wè si son an tounen. Ou menm ou fache, ou vle pran sa m di an pou ba yon moun mèt li, pou moun nan pote l sou do l, paske nan tèt pa w ou santi se sa k sanble moun nan, nan tèt pa w ou santi se sa ke moun nan ye, nan tèt pa w ou wè soulye a Se pou pye moun nan lap bon, mete l sou li, mete l sou do moun. Mwen menm m pa konnen l. Ou konprann? Mwen menm mwen pa konnen. Sa w ap di a m pa konnen l. M fè post mwen e ou pral wè rezon k fè m fè post mwen an. That's it. But si w vle pran l, ou vle mete l sou do yon moun, ou vle fè yon moun kado l, sa se biznis boundo w. Kounye a mwen menm, devwa pa w, telefòn nan ki bagay, devwa pa w, Ok Devwa pa w banm mete l sou mwen So devwa pa w vin kale bouda m ok Kale bounda m Kale mon bounda Kale mon bounda That's it That's it wi son bagay senp wi. Rale m la pitit mwen pran rigwaz ou patat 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 pow! E gen bounda gen kote pou pran kou. Vin bat mwen. Vin bat mwen pou sa mwen di m pa pale ak moun ou menm ou pran l ou mete l sou do yon moun ke nan tèt pa w ou wè l sanble moun nan. Anpil fwa, yon moun di yon bagay, moun nan ap pale de afè pèsonèl pa l, se nou ki vin fè moun konnen ke sa moun nan ap di a l sanble avèk moun l ap sipòte a. E sa k fè mwen menm m toujou pale se fanatik mwen. Depi yon moun pa tag mwen, l pa site non, paske menm depi m ap pale avèk yon moun, m ap tag ou. M se yon kalbas gran dyòl. M pa ka tire pwen, espesyalman si m pa gen pwoblèm avèk yon moun, yon moun m pale avè l toutan, se yon moun ki renmen m anpil, se yon moun nou ranse toutan, m pa gen pwoblèm avèk Fed. Nou pran l, m fè post mwen, m ap jere, m ap jere biznis mwen, nou pran post mwen, nou mete l sou do Fed. Bon, oke, lè n fin mete l sou do Fed la, men. Men, m, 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 kot rigwaz sa? Kiyès k ap kale mouda m? Ki moun? M? Lè w ap sipòte yon moun, lè yo di yon bagay yon kote ki pa temwanye grandè moun nan, ou pa asosye moun nan avè l. Se bagay moun sòt. Mwen menm, so si yon moun di bouzen sou Facebook la, kote yo pral di, oh, men avèk Fedna y ap pale? Yon moun di vòlè, Fedna avè w y ap pale? Anben sèl Fedna k gen sou Facebook? Tout sa moun di, nou pral asosye l avè l, nou panse se paske nou renmen l, non, nou sal li. Paske moun nan gen dwa pa menm ap pale avèk li menm, nou pran bagay la nou mete l sou do l, li vin sanble l. Nou fè bagay la vin sanble l. Dèfwa se nou menm ki di ke nou renmen yon moun, n ap sipòte moun nan, ki sal imaj moun nan. Se pa menm moun k ap pale a mwen, pa moun k ap sal imaj moun nan non, nou menm. So si yo di bouzen yon kote, yon moun ap pale, moun nan di bouzen. So nou pral di ke se avè l l ap pale paske nou santi ke se yon bouzen li ye? Yo di yon vòlè yon kote, yon moun fè yon post l ap pale de vòlè. Nou pral di se avè l y ap pale paske nou santi se yon vòlè li ye. Yo di madivin yon kote, nou pral di se avè l y ap pale paske nou santi se sa ke li ye? Non! Ou pa ka jis pran post moun n ap asosye l avèk moun. Mwen menm m se yon moun m pa konn pè moun. Si m t ap pale avè l, m t ap pale, e m pa t ap bezwen vin sou Facebook, m t ap pale avè l, m t ap pral nan telefòn li m al di l sa m bezwen di l la. Kisa m te gen avèk Fedna pou m t ap pale a Fedna a? Kote m konn Fedna? Sa m konn de Fedna? Èske se yon moun ke m konnen? Sa m konn de vi prive l, de vi piblik li? Se pa yon moun ke m konnen, se yon moun ke mwen wè, mwen respekte pou travay li, pou jan m wè l ap debat, l ap fè afè li, l fè ti biznis li, fè ti afè pa l. Menm jan m gen respè pou Jenny, Jenny ap debouye li, l ap fè ti afè l. Bon, se mwen k ap rele nan tèt Jenny, m di Jenny ou twò timid, ou twò sere, ouvè kò w, sesi, sela, se lòt bò. Chak medam yo yon bò. Maten an m pale a Fedna, Fedna di Jenny pa janm derespekte m. Jenny pa janm atake m. Li pa janm tire pwen sou mwen Blondedy. M pa gen pwoblèm ak Jenny. Li di m sa klèman. M ap pale a Fedna, li di m sa, li di m se pa yon moun ki janm atake m, ni m pa janm atake l tou. Se fanatik k ap fè zen an. Stop avèk bullshit sa yo. Yo p ap ede l, yo p ap mennen l ankenn kote. Nou renmen l vrèman vre, sispann asosye l avèk bagay ki pa gen rapò avè l. Fedna se yon ti pwason li ye, kite l naje pou l ka rive nan fon lanmè a. Nou la nan zòrèy moun fè post mwen eyeyeyeye eyeyeyeye ap fè yon pakèt tenten vin bat bounda m bon vin bat bounda m vin banm baton vin bat mwen m granmoun de mon lakay mon Facebook m'appartient vin bat mwen pou mon post humm vin plen bounda m ak raz. Vin plen moun. Non m pa bezwen manje non papi. Ou santi m grangou. Bann moun sòt. E vre, non bagay la enève m baby. Bagay la enève m, yon bann moun sòt ap fè yon pakèt tenten, fè yon pakèt makak sou Facebook kòmsi se yon pakèt radòt. M fè post mwen, m ap jere biznis mwen, bagay mwen, m poste afè pèsonèl mwen. M ap pale a moun mwen konnen m ap pale, m tande oh w ap pale a Fedna. Ben nou konnen si Fedna se yon viktim, Fedna se yon moun ki ki toujou ap pran pòz viktim li, m pa t konn sa e nou k fè m konn sa. E vre? M pa t konn sa non. De kisa yo akize l ki fè l ap pran pòz viktim li an? Bann soumoun. Bann moun sòt. M pa t konnen l te konn pran pòz viktim li. E nou k fè m konn sa. E nou k fè m konnen ke l toujou ap pran pòz viktim li, pandansetan l pa viktim vre. Si nou fache nou gentan mete l sou li, sa vle di se sa l ye. Sa m di a sanble l. Atansyon lè n ap pran pòz pou n defann moun ke nou renmen. Nou pa defann moun ke nou renmen nan bagay ki pa gen rapò avèk yo. Okontrè fò w pwoteje imaj moun ke w renmen an. Lè w wè yon bagay yon kote, menm si w ta konnen sa moun nan ap pase, ou pase w gade l paske se pou pwoteje imaj moun nan. Si yon moun di vòlè yon kote, èske w pral di otomatikman se avè l y ap pale? Ou pa ka di sa. Paske se desann w ap desann li. Sa n ap fè a e pa ede l ap ede l, e pa voye l ap voye l monte, se desann l ap desann li. M pa ret avèk nou, m granmoun, m poste whatever the fuck I want sou paj mwen. Menm jan l poste whatever the fuck she want sou paj li. M pa ret avèk nou, al grate kò nou yon kote. Bann moun sòt. Al fè frekan nou an sou moun nou an, restavèk nou an yon lòt kote, pa vin fè l sou paj mwen. M granmoun sou Facebook depi 2009. M granmoun nan tout twou lakay mwen, m pase tout gè 14. Kounye a e nan gè 2024 mwen gentan ye, pandansetan nou menm nou still nan 2022. Bann soumoun, san orijinalite. Yes dodo. Ok m bezwen pou. Ou live di moun yo bonsoir. Bonsoir bonsoir. M bezwen pou makeup lan fè yon travay pou mwen la. Ki makeup sa? Oh ki makeup sa? Makeup artist lan vle di? Wi. Pou mwen nan figi m? Non pa pou ou. Pou ki moun? Pou modèl la. Enben fèl fèl cheri. Kote m pa wèl non. Oh Fabienne te la. Fabienne! Apa Fabienne la, Dodo? Oh, Fabienne chérie, mon amour. Apa w la, mon chachou? Hello. Ok. M konn ti pitit sa wi, m wè w deja non? Sou Instagram, m konn figi, m konn vizaj la. Ok. M te di w pa pran bèl timoun, ou pran bèl timoun kon sa. Fè ti makeup la pou li mwen tanpri. Mete limena. Men m te di w m pa vle w limena. M te vle limena. Li twò bèl. Ou te Epi, oh li twò bèl, sa k twò bèl la? Epi ki w ap fè? Ann ale. My baby, apa w la. Lè se mwen, li pa janm di my baby. E Kevin ki baby m, kote m konnen w? Sa ye bebe. Pou mwen? Se sa Dodo t achte. Non, gen lòt manje la, gen manje dèyè a wi. Pwa, gen diri, pwa, potato. E wi, egzakteman, epi gen vyann bèf, gen vyann poul. Non, gen vyann bèf tou. Non, ban m pran poul la. Gen vyann bèf tou. M pa renmen ti bèf. Wi, tande cheri. Dodo gen ti bèf ou pa vle? Dodo bo ti. Non men bo ti bèf la. Ou vle ti bèf la? M ap ba ou l. W ap ban mwen l? Yo gentan ban m poul m pa vle ti bèf men met sa la. Met Sa e bèf li ye? Non, sa e poul. Kot ti bèf la? Ti bèf la genlè dèyè a. E ti bèf la w vle? Bagay sa pa ka manje frèt non jan m wè sant li epis sa anpil ladann. E ti bèf la w vle? Yeah, bon m tap ba ou ladann tou. Ou tap ban m yon ti bèf la tou? Wi. M pa vle. M santi epis la anpil. Premye poul ki dous. Pa pral gen sik tou. Men dominiken yo monchè. Timoun m ale. Baby ou pa vle manje a? M pa renmen sant li. M pa renmen sant li.